Hello. How are you? That's my mommy making all the eggs. Yeah, thank you. And no Salut YouTube, kòman nou ye guys? Sak pase, kòman nou te dòmi? Sak regle? So, mèsi anpil pou love lan timoun, mèsi, mèsi anpil. So, m pap kanpe until nou mete m ay 1000 abòne. M bezwen 1000 abòne. So, yeah. M prèske rive. M prèske rive, so m bezwen 1000 abòne. So, kòm m te di nou ke apwopo de tès mwen an, jodi a m gentan rive nan klinik lan, m pral fè tès lan. M te sipoze fè l yè, yè ki se te samdi, paske lòt doktè a te rele m vandredi. M te sipoze fè l yè, but yo pa t gen plas ouvri, gen anpil, anpil moun k ap fè tès lan. So, aktyèlman, mwen gentan rive, mwen nan urgent care lan. So, yeah, m pral fè tès lan pou m konn kòman sa pase. Nou wè chemiz sa sou mwen an, se sou, se CSO, se Oliva's Boutique k ap vann li. So, ou ka mete l tankou se wòb, ou ka mete l avèk ti bout pantalon, ou ka mete l avèk gwo sentiwon, paske li vrèman, vrèman long e mwen renmen chemiz lan anpil. Si w al gade sou TikTok mwen an, sou TikTok mwen yo, n ap wè mwen gen yon videyo mwen fè avè l. Yeah, se li menm. Li ble e blan. I don't know. So, yeah. Machin mwen pa vle start. Machin mwen pa vle start, mezanmi. Mari m vin fikse l pou mwen. Epi yon machin, yon ti bebe li ye, wi. Yon ti bebe machin nan ye, yon machin 2015. Yon ti bebe. M pa konn si se paske l fè frèt. Fredi sa bay moun, Sky, get in the car, baby, it's cold. Fredi sa fè bay anpil pwoblèm. M pa konn si se paske l fè frèt epi machin nan, m te pake l pou yon jou, l fè yon jou deyò a, m pa janm, m pa itilize l. Epi, li just, m rive nan klinik lan epi machin nan stop. Li pa vle start. Men, Christian ap bay machin nan dwèt pou mwen. Sa e pa l la. You want me start it? E sa k fè w gon mari. Men machin nan mache. Thank you. Kiss. Hold on. Kòman nou ye timoun? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen apèn sòti nan klinik la. Aprè anpil mystery, aprè anpil pwoblèm, machin mwen pran pàn, bagay sa yo. So nou t al fè shopping epi mwen sòti nan klinik la, m te fè yon rapid, jan m te di nou an. M te fè yon rapid tès, jan m te di nou an. Li pran sèlman 1 èdtan pou jwenn rezilta. So m chita nan machin nan pou 1 èdtan. M pa konn si se sa k fè machin nan stop lan, paske m te ladan, mwen etenn li. Annapre, m te vle ale nan Dine and Delight pou m achte yon chokola cho. Mwen start machin nan, pou machin nan start, li pa vle start. Pou l start, li pa vle start. So, m oblije rele Christian epi Christian te vin ede m. Yeah, men loulou. So, m sot fè tès la. M sot fè tès la. Guys, Tande, nou wè diven sa la, se pou m selebre. Paske m pa gen kowona, mwen pa gen kowona. Tès lan sòti negatif. Tès kowona sòti negatif, mwen pa gen kowona. M di Bondye mèsi pou sa. So, ann bwè avè m, tande. Ann bwè avè m. So, yeah. M pa gen kowona. M ap di mèsi a tout moun ki t ap priye pou mwen. So, m kontan, but doktè a di konsa, menm si w pa genyen l, fò w rete lakay ou pou 14 jou. So, m ap rete lakay mwen, m pa pral travay pou 14 jou. M ap fè 14 jou nan kwarantin, kòmanse depi jodi a, epi m p ap voye Sky lekòl tou. Nou tou lè de ap rete lakay pou 14 jou. So, yeah. So, se sa nou pral fè. E m ap di nou mèsi pou sipò. Mèsi paske nou abòne, nou pataje, nou share. So, nou wè sa sou mwen an, chemiz sa sou mwen an, se mwen k ap vann li. Si w ale sou Oliva's Boutique, w ap jwenn li, li vrèman long. Jan m te di nou avan, ou ka mete l avèk sentiwon, ou ka mete l avèk bout pantalon, ou ka mete l kenenpòt jan w vle, paske li vrèman, vrèman, kòm se stil lan bon. Si w vle ou ka detache l, si w vle ou ka mete yon ti top anlè epi ou la, ou ouvri l sou li, tou sa. So, ou ka fè anpil stil avè l. Mwen menm se yon moun m renmen fè stil. So, ou ka mare l anlè, whatever. So, ou ka fè tout bagay avè l. So, m ap di nou, ede m rive avèk 1000 abòne. Ede m rive avèk 1000 abòne. Pa bliye pataje, kòmante, subscribe, epi abòne, I mean, subscribe epi like. Yeah, ok. So, n ap wè nan pwochèn videyo. Mwen renmen nou. À bientôt. Bye, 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 bye.